Èske w fèk kontre sou paj lan la? Èske w abone? Ta se ou abone, hein? Ou pa ka gon bèl ti 2 je konsa la. Ti bagay sexy konsa la. Ou pa ta abone ou menm? Ou pa ta abone? Non, fò w abone. Ou pa ka pa abone. Ti bagay santi bon. Ok guys, mèsi pou love la, mèsi anpil pou love la, mèsi pou lanmou an. Kontinye ba nou nan tout platfòm yo. Nou sou Facebook Loto de Cabes, nou sou YouTube Loto de Cabes, nou sou Twitch, nou sou tout. Le jou TikTok bay vag la, nou gen tout nan men nou. Nou gen tout nan men nou. E n ap toujou kontinye travay la. Se vre, se pa yon travay k ap fè de jou la rich. Non, pa met nan tèt ou, paske lè w pran m w ap pede mande m pil lajan la. E pa yon travay ki fè nou rich. Non. Pa paske w wè nou genyen 90 K follower w panse nou rich. Se pa vre. Non. Li te ka rich vre wi, se si kankou nou t ap lage pil lyon, pil tig, pil bagay sa yo, ou konprann? Lè sa w ta di deja rich, mwen wè sa n ap fè a. E jis ede n ap ede w soti nan pwoblèm. Men lè w soti nan pwoblèm yo, ou pa ba nou love lan. Ou konprann? Ou pito al bay yon lòt k ap ranse sou rezo an. Ou konprann? Se sa w fè. E lè kankou w fin rechaje, ou kounye w al voye tig, ou al voye lyon sou yon lòt, epi lè pa gen ankò, retounen bak lakay ou. Ou vin pran gratis ankò. Lè w fin pran gratis, sa w fè, ou al chache yon lòt, ou al tire, ou al gaspiye. Ou konprann? Se sa w fè. Nou menm menm DG an, nou la, nou ba w bakòp, ou konprann, nou ba w fòs, nou ba w kouraj pou w avanse nan lavi an. Paske lavi an la, se pa kankou griyen dan sèlman la a non. Depanse sèlman la a non. E lè bil yo nan kò w la, lè w fin retire tout kat de kredi sa yo, ou fin down tout kat de kredi yo. Kounya kredi w gate, ou konprann? Nan voye lyon, voye tig. Kounya lè w bezwen DG sa, ou bezwen boul rèv mwen. Pa vre? Ou bezwen boul rèv mwen. Ou p ap voye lyon sou mwen non. Non, jamè. Ou p ap vin sipòte nan VIP a tou non. Ou konprann? Alò nou menm se sa yon travay nou fè a kè. Mèt inivè a voye nou pou n fè l, pou n ede w, nou fè l. Ok? Si toutfwa ke sa touche w yon lè ou antre nan VIP nou, n ap di w mèsi. Men nou pa mete kòd nan kou. Nou pa mete kòd nan kou. Ok guys.